Gwo aktyalite ap fèt nan moman e nou deja konnen ki se revolisyon an li menm ki te kòmanse, ki te kif kif, ki pat janm kanpe. Ebyen, nou deja konnen kòman revolisyon an li menm li vin bati e premye minis la li menm li demisyone, li bay vag e nou deja konnen ankò nan 7 pye pye bwa, nou deja konnen gen yon grenn ki tèt li koupe. E nou konnen fòk yo chèche lòt 6 tèt la. Ebyen, la m vin fè nou konnen ke pèp ayisyen an li menm se yon pèp ayisyen, se yon pèp depi w wè l leve nan moun li leve pou bon. Konprann? Li leve pou bon. E pa anmède m ki te di konsa wi, o Ariel pa pwale, Ariel pap isit, Ariel pap sela, anbyen kote li li pa ale? Eske l la toujou? Dat li pati depi le 26 fevriye, eske l ka antre nan peyi a? Konprann li pa ka antre nan peyi a. Konprann se vye vòlè sa yo wi, pou y ap dechouke yo, pou yo voye yo ale. Ebyen la pou n ap vin gade ankò, pou n ap wè e kòman pèp la li menm li kanpe, ebyen se la a pou m di w ke mouvman pèp la li menm se yon mouvman ki trè, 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 trè esklawòdinè. Konprann? Epi se sèl sa ki te kapab fè Ariel ale. Konprann? Avèk tout ti mesye Viv Ansanm yo. Konprann? Revolisyonè Viv Ansanm yo. Konprann? Jenèf an fanmi, Izo, Vilaj de Dye, Ti Lapli. Konprann? E nèg sa yo. Konprann? Kokorat 100 ras yo. Konprann? Lamò 100 jou. Konprann? M felisite nou mesye. M felisite nou. Konprann? Se bandi ki te ba nou zam, se pat nou ki te chwa, se bandi yo ki te ba nou zam, se pat nou ki te chwazi l. Konprann? Se yo ki te soti pou yo kraze peyi a, yo ba nou zam. Ebyen fòk nou te pran l. Nou pa te ka kite l ale. Konprann? Se gras a nou kounye a ki fè kounye a peyi a li menm li ka, li ka, li ka kanpe konsa. Konprann? M kontan sa. Konprann? Felisitasyon.